kòmanse. Yon zanmi fè an pou mwen nan estidyo ayisyèn. Oh, se te yon zanmi konsa. Se pa w al jwenn mwen, paske se pa mwen, yon pakèt grapyay. Depi lè mwen fin wè w la, mwen santi mwen vle fou. Ban m rakonte Oh, que coisa boa, menina, né? Muito. Falar com ela. Chama então. ¿Cuál que tú le gustas? La de marrón. Ah, la otra. Si m te jwenn yon vagabon, pitit m ta kase men l. Pitit o. Men, gade pou wè si w a jwenn yon blòdè. Blòdè sa yo si pik pitit yo, yo ka ba w poto wi, kote yo gen kòb. Ou konn grapyay gen nan zòn sa yo. Grapyay yo ye sa, yo pa gon goud. Se jan m di w la, wi, pitit. Wow, ban m ba l silvouplè. Abel, ban m ba l silvouplè. Que coisa? Bonsoir, Bonsoir. Ça va? Oui, ça va. Wow. Ou vrèman bèl. M felisite w pou bote a. Mèsi. Se fò pase. Kisa pou m bezwen? Ki bezwen? Rezo? Èske se fòm tèt ou pa renmen oubyen? Pa gen relasyon. Wow. Bon, pa pou yon bèl moun tankou w, se yon lajan ka. Pa fè sa, pa fè sa. Bèl moun tankou m. Daprè ou, kisa pou fè? Fè m ka konprann lajan fè bèl, men se ou pa kite lajan fè mache. Jiska prezan m pa kite l fè m mache. Jisteman, ou t ap wè l bèl si toutfwa li te rele w, li te di cheri nenpòt. Pa fòseman, men avan nan kontinite relasyon an, petèt, oubyen lajan. M ka konprann, m ka amelyore m avan. Ok, m ka konprann. Pwoblèm, lajan pa ka ba nou pwoblèm. Dakò? Ou si? Lajan pa ka ba nou pwoblèm. Se ki bò w rete nan zòn nan, silvouplè? Bon, m rete nan zòn nan. Non, ou pa di m sou lajan. Men, depi m di lajan pa ka ba w pwoblèm, sè ke mwen deja konfime w ke tout pwoblèm nou rezoud. Pigo, ou si ke gen lajan? Byen si. Ou pa gen pwoblèm si m ta pase kote w talè la? Si pa gen pwoblèm, ou ka pase kote m talè la. M ap sèlman ale nan kach la. Bon, ti bidjè dabò. M ap sèlman ale nan kach la epi pral dèyè yon ti mwayen epi m ap pase lakay. Nan kach la, pa gen pwoblèm. Dakò. Depi kounya m deja konsidere w kòm fanm ou? Non, m deja konnen ke ou pa. Paske m kwè ke sa ke w ap an mezi a. Fò m wè kantite w genyen, pou m wè si m ka amelyore m avè w. Ou pa bezwen. M ap panse sou sa, lè n wè nan. Oh, haitiana mucho loca, né? Ella le gusta hombre por dinero. Ella va a ver ahora. Tu vai chamar ela quando ela volta? Ajá, le voy a cambiar mi crochet. Bon, m ap chanje rad mwen, m ap montre. Então vou cambiar também de roupa, vou ficar legal, tá? Sí, solamente mi crochet. Voy a cambiar. Oh, ok, papa. Frè papa. Mesye, ou sou piti a, ou sa piti a la, ou sa la, mwen nan kolonèl pat gen lajan la, mwen pase chè, pral gen tout, fòk yo plake. Mwen kale la. Mwen pa nan pwogram mwen, kolonèl. Oh, Sa gen yon kontan konsa maestro? Sa pa gen. Oh, a pa gen ton, a pa gen pyès nèg. Separe. Nèg la kraze m separe bèt la. Se sa nèg ap separe. Si se separe m sa se dwa Separe bèt la. Fann li an de. Lè l boule fò fann li an de. Kounya pou sa ou ta pral fè m nan maestro? Ale kaka mesye. Ah, Yo fò wi papa. Ban m rakonte ou kòman mwen damou.